Imedyatman, li pa kalifye pou menm pale avè l. Fèmen telefòn nan. Fèmen telefòn nan. Si w gon gason. Men kounye la tou pastè. Wi. Èske l lojik yon moun dwe koze ak yon moun pou w ofri l kè w ak kò w san omwen w pa gon minimòm ou konnen de li? Sa a m wè l inadmisib. Dèfwa se malelve. Je te connais pas, on dit le poison des humains c'est le doute. M pa ka kwaze w nan yon taksi paske w gon bèl bouda m te gentan wè w ka madanm rèv mwen. M pa konnen w. Voilà pourquoi, voilà pourquoi David, il faut essayer de développer cette relation d'amitié d'abord. E sa m di w, men kounye la, yo pa fè l konsa. Yo pa fè l konsa. M kwaze Pastè Reno sou entènèt la, davwa ke l ap byen pale. Pastè Reno te gentan kalifye pou l mari m. Sa, medam yo fè sa souvan, pandan se tan, yo pa al chache konn yon ti minimòm de Reno. Ah David Bisson, nèg k ap pale, lè l pale, l pale byen, l pale pou 100 tan, ou gentan vle li vle kè w. E dèfwa, David son pèsepsyon l kreye sou rezo sosyal la. Moun li moutre l ye a, se pa li li ye dèyè kamera. Donk, chache konnen a kiyès ke w an afè pou evite mwens pwoblèm. Ke nou pa fè de nos jours. Ke nou pa fè de nos jours. Voilà pourquoi, David, voilà pourquoi je dis, par exemple, il faut poser cette question. Yeah. Demande, paske gon pakèt moun, m pral di w byen, gon pakèt nèg ki sou TikTok la, gon pakèt fanm ki sou TikTok. Moun yo pa gen vizyon non, moun yo pa gen rèv. Ditou non men, ditou. Ce sont des gens ki, se moun ki egziste men ki p ap viv. Gon pakèt moun nou wè sou rezo sosyo la, se moun yo ki egziste, men yo p ap viv. Rezon pou lakèl, paske moun sa yo, se moun yo ki, se moun yo ki, m kapab di, mande yo, mande yo, ban m di w byen, ki pwojè yo genyen pou lane 2024? Ki plan yo genyen pou 2024? Yo pa ka di w. Mande moun nan kisa l gen plan pou 2024, li pa ka di w. Mande l ki plan pou 2025, li pa ka di w. M pa konnen non. Oh, kisa w panse, kisa w pral reyalize 2024? M pa konnen non. I don't know. Deja, deja, pou sa fèt pastè, Wi. fò moun nan te fè tabilasyon de ane presedan yo e ane swivan. Donk, gen moun k ap viv ki pa fè bilan de lavi l, pou l wè sa l te rantre ane sa a, pou l di kèt, ane pwochen m dwe antre plis. Gen moun k ap viv ki pa mansyone anyen, ki pa kalkile anyen, ki pa sonje anyen. Pandansetan, Facebook w ap itilize a, l ap save pou ou. Fè yon foto 23 jiyè, 23 jiyen pwochen, Facebook repataje l pou ou. Ou klè. Donk, sa vle di, si Facebook w ap itilize a, rezo sosyo w ap itilize ap save istwa w, poukisa ou menm ou pa save istwa w pou w ka avanse? Pa gen ankenn moun ki pa gad tèt li ki ka byen bose. Donk, si m di kèt ane 2023 a, men kisa m te fè kòm revni, Donk, ane pwochen m dwe fè plis. Donk, gen moun k ap viv pou diri ak pwa, k ap viv kotidyènman, ki pa panse a lavni. Donk, yon moun konsa, pastè, ou pral mande l pou l panche, pou l gen pwojè d'avenir? Bon, apre, aprezan, li pa menm fè lèkti a la loup de sa vi. Ebyen, se la, se la m pral pale w la. Se la m pral pale w la. Se la ou vin wè ke anpil relasyon kòmanse, yo rive nan wout, yo kanpe. Paske, otomatikman, m pral di w yon bagay. Otomatikman m avè w. Fò w ka ede m grandi. Fò w ka ede m avanse. M pral di w konprann yon bagay. M pral fè w konprann yon bagay, yon vèsè biblik. Bib la di, je crois se nan Jenèz 2. Ou konnen m pa twò, m pa twò Bib la mwen menm. Bib la di ke. M pa twò Bib non. Gade, je vous ferai une aide semblable à toi. Ann egzamine sa. Je vous ferai une aide semblable à toi. Se Bondye k pale a òm, a Adan. Li di Adan. Sa yo, sa yo se, se des istwa bay envante. Non, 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 men ann pran nan sa. David, David, David. Non, sa e pa pou mwen non, ou mèt pale. A e pou ou, ou mèt pale. Bib la bay mòdè fòkè. Ou mèt pale pas. Ok. Pa m te nan mouvman sa tou, bay Bib la. Ok, tann mwen, tann mwen la, tann mwen la. Bib la di, je vous ferai une aide. E tèm nan m ap pran avè w, èd. Une aide, yon fanm se yon asistans. Yon fanm se yon èd li ye. Se ede l ap ede w. Yon fanm vin nan vi w pou l ede w. Yon nèg tou, yon nèg tou se bino e se, Non, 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 non. E pa menm bagay la. Yon nèg tou. Non, e pa menm bagay David. Yon nèg tou. Mwen m ka defann koz mwen. M ap kite w fin pale, m ap defann koz pa m nan. E pa menm bagay non, David. M ap defann koz mwen, a pa m di w mèt pale. M ap defann koz pa m nan. David, poze. Poze, David, poze. You know I love you, poze. I love you too. Ou mèt defann pa w la, m ap defann pa m nan toutalè. Ou mèt pale. Ok. David, li di, Je vous ferai une aide semblable à toi. Yon fanm se yon èd li ye. E sa k fè wè nan fwaye, fanm nan pa t janm fèt pou l te vin pran e tèt fwaye a, pou l vin pran tèt fanmi an. Li te fèt pou l vin ede mari l paske pòtè vizyon an se mari a. E sa k fè yon fanm pa ka marye ak yon nèg. Pase pòtè vizyon an se mari a. Lè w ap marye ak yon nèg fòk nèg la gen vizyon. Fòk nèg la gen rèv. Ou pa ka marye ak yon nèg jis paske l gen gwo bibit. Jis paske l gen bèl piston. Men pastè, moun yo, moun yo se espre yo fè paske mwen di deja nan plizyè videyo m. Gen moun ou gen nan vi w. Li fè w fè plis retrè ke avansman. Absoliman. Paske li pa gen ankenn pwojè d'avenir. M fè videyo sou sa wi. M fè videyo, m fè live sou sa. Gen moun ki viv, dayè m ap di yo, kouri dè bèl gason, bèl pekto, relasyon an p ap fè wonn pòt. Moun ki ka fè lawout avè w se yon moun ki gen sèvo. Sèvo. Moun k ap reflechi e panse. Pito. David, E sa k fè w wè moun ki sapyoseksyèl yo. Tu sais ce que ça veut dire ce mot-là? Sapyoseksyèl. Sapyoseksyèl, non, j'ai pas habitué avec ce mot. Ce mot-là, cela signifie sapyoseksyèl, c'est quelqu'un qui aime l'intelligence de quelqu'un. Ok. Ou tande byen, pastè? Ou ka al gade ou sou Google. Yon moun ki sapyoseksyèl, w ap wè relasyon pa l la pi fonde ke yon moun ki renmen bèl kòpilans. Yon sapyoseksyèl renmen sans dentèlijans ak konesans kapasite yon moun. Laissez-moi te dire une chose. David, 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 laissez-moi te dire une chose. Wi, ekri l wi, li rele sapyoseksyèl. Non, non, m pral fè rechèch sou li. David, le plus important pou mwen. Yon sapyoseksyèl ki an koup, Dayè, li renmen moun nan sou baz sa l posede nan tèt li ak sa l gen kòm vizyon, w ap wè koup yo ret pou pi lontan, lè yo gon ti pwoblèm, yo chita diskite l. Yo debat li, yo vide kontansye yo pou yo ale vè lavan. Non men ban m di w byen, ban m di w byen. Se sa moun ki vle avanse. M pral di w yon bagay. Mwen menm m ap di w, Gen de moun kòmsi gen de gason li wè yon fi se kò fi a k enterese l men gason tip tankou m yo se brenn ou wi k enterese m. Enben pastè m pral enben nou se sapyoseksyèl mwen m se yon sapyoseksyèl m pral eksplike w m pral eksplike w ki bagay nan pastè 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 m pral m pral ba w yon bagay m pral ba w yon bagay sa w di a tèlman vrè poze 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 ban m di w bagay. E sa ke m pral di w bagay ki trè fò. M pral di w bagay ki trè fò, David. Ou te mèt ap fè tete, fè vant, fè dèyè. Youn pa, youn pa enpòtan non. Paske tout bagay sa yo, se pou yon sware. Men lè w gen brenn nan, lè w gen brenn nan, lè w gen brenn nan. E se youn nan bagay mwen vle ti jèn yo konprann sa. Gon seri, gon seri de. Sipèsta la, ou konn madanm yo? Gon seri atis la ou konn madanm yo? Yo pran fanm bèl gwosè a, bèl koulè a, bèl dèyè a, bèl vant lan, y al nan klèb. Men lè nèg sa yo vle marye, w ap wè se yon ti fanm tèt kòt yo pran. Paske fanm tèt kòt sa l gen brenn. Non, ann pa di l tèt kòt la, li ap pran fanm de kalite, dèfwa gon bouda plat, men ki gon bèl sèvo. Ki gon sèvo, ki gon sèvo fòm koka, men ki gon bouda plat nan kòpilans. Wi. Paske se sa l ye. Mwen menm jounen jodi a, si madanm mwen t ap kouri dè bèl gason, li pa t ap gen David. Paske m pa bèl. De vizaj. Men lè l te wè brenn mwen, lè n premye pale, lè l vin Tigwav, li di shit, ti nèg sa a l ap mari m. E yon fanm tankou madanm mwen gen nan vi m nan, si se pa t manzè k te vle, m pa t ap ka posede l non. Non, mwen menm tou, mwen menm tou, mwen menm tou. E madanm mwen k fè tout bagay, men e madanm mwen k koze avè m, e madanm mwen, e madanm mwen k di m je veux qu'on soit ensemble. Non, non, madanm ou pa t koze avè m, men si madanm ou pa t renmen m, nou pa t ap ansanm. Mwen, madanm mwen, li k koze avè m. Madanm mwen koze avè m, li ban m ti atirans. Okontrè, okontrè, nou fin pale, mwen a madanm mwen fin pale, mwen mawon l. Non, madanm mwen se yon trè bèl fanm, ban m di w byen, e dabò m ap di w, E nèg tankou m, si m pa t gen brenn, m pa t moun mwen ye a, zòrèy, men gwosè zòrèy mwen. A pa m di w pastè, mwen m ap ba w istwa m. Madanm mwen m fin koze avè l, nou fin pale, madanm mwen m demake l. Madanm mwen avè l. M demake l, epi nou fè prèske 2 semèn li pa janm tande m ni wè. Te gon ti telefòn, ou rele, ou peye, yo rele w, ou peye. Lè a se te Natcom yon bagay konsa. Te gen yon lòt ki te rele Ayitel. Ki t ap, yeah. Mwen mawon, m mawon. Epi, madanm mwen avèk yon zanmi l ki rele Enèz, ki se fanmi l tou. Li di, kèt, m ap chache David, m pa ka wè David. David se yon moun ki renmen rann moun sèvis. Men m tande kay Toto Bijou pran dife, David pap pa anba ap voye dlo pou etenn dife. M ap jwenn David. Lè l tande kay Toto pran dife, l di, si David pa lakay li, an konesan David, li pral rann sèvis, ou wè lè yon moun konnen w, li di, David, Toto Bijou pa ka patnè l, pou kay man, e sa k fè w wè chak fwa m sonje dat kay Toto Bijou te pran dife a, m komemore dat sa a ak madanm. Efektivman, m te gen yon Timberland nan pye m, yon jeans, yon chemiz vè. M rekase manch lan, m retire chemiz lan devan tribinal la, m ap voye dlo. M ap voye dlo. E m santi yon moun kenbe m nan senti pantalon m, bop. Li di m, Dave, apa nou fin pale, n fin wè, nou diskite, apre w mawon m cheri? E dèyè w m vin la wi. M p ap. Li di m, tonnè boule m m p ap sot la san mari m. Kè m kase. Li di m, met chemiz sou w cheri, ann moute. Manzè pran m, mete ti chemiz mwen sou mwen, mwen moute lakay li. Enèz bò dwat mwen, Joanne bò goch mwen. Nou pran ri Senpol, n ap file moute. Lè n rive, li di, Da, poukisa w demake m? Mwen vle avè w, mwen vle w nan vi m. That's good. Yeah. La nou pati, nou pati pou 13 an la. E pi bèl eksperyans wi. Wi. Paske gen fanm, jèn jan an pa fanm, jèn jan an pa egziste vre. Gen fanm si l pa ba w okazyon ak opòtinite ou mèt gen pi bèl fraz ak pi bèl pawòl ou pa mean nothing. Fò fanm nan ba w. David, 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 gon bagay ki enpòtan tou. Ou wè 4 vèti sa yo, 4 bagay mwen sot di w la yo. Lè w rive nan nivo sa a, ou pa tèlman gen tan non pou al pale. Lè w rive nan nivo sa a, ou wè lè w gen full package la? Lè w full package la, ou pa nan life selibatè non. Non, fi renmen, ou wè ou sot di yon bagay la ki tèlman gwo nèg e ki son verite, m ta ba w egzanp toujou. Lè m fèk antre nan vi madam nan, li gon gran pitit. Ou konn ki premye sa m fè? M ale kot on gran nèg nan vil la k rele Jèmen, ki konn fè bòlèt. Marenn mwen moun Tigwav wi David. E vre? Pon Koutis. Ah wi, m konn Koutis monchè. Pon Koutis. Li te rele Madan Dumont. Sa m di quelque chose. Madan Dumont Kodio. Yeah. Enben pastè, e pou te dire vérité, nou chita lakay la, lè w pran fanm a pitit, ou dwe gen bidjè ak pwojè. Wi, absoliman.